Ey, yo Frenchie, kanpe la. Ou frè Fanny an? Wi, se mwen frè Fanny. Ou Jameson nan, pa vre? Wi, se mwen Jameson. E ou k ap pèsekite medam yo? Sa k gen? Shit! Yo, fòk ou met bagay la klè sou mwen, monchè. Sa pa t gen bagay la pou te pale, men jis, gen dwa pa t konprann sa k fèt la. Yo, shit, yo, m pa ba w manti. Ou te ka nan plas mwen, ou konn sa k pase la, men jis, gen de seri sè la, yo tèlman ap bay manman m pwoblèm, jis, m santi m about avè yo, men. Se sa k fè ou wè gen de aksyon m oblije ap fè, men. Yo frè, shit, ban m di w, m fè w konfyans m met pa m lan anndan bagay, fè m wè pa w lan anndan, wi. Jis m konnen m ap mete m anndan, frè. Jis se pa. Yo kòmsi, mwen sa w ap di a, mwen sa w ap di a kòmsi, bagay konsa m di w e frè m ye tou, bagay, ou ka jalou pou sè w tou, bagay. Men m p ap ba w manti, bagay, se pa konsa w te pral avè m, bagay, m t ap kill ou menm, konn sa m di w. Paske l voye m vin ranpli yon misyon, sa l te voye m vin fè a, li m t ap fè menm. Ou konprann? Pa nan tout bagay, pa sa, e sa m ap di w paske mwen toujou konplike nan tout sa m ap fè. Oblije konprann mwen, men. Anpil respè, mon frè. Respè, bro. E pa depi lè FG fouye m nan m pa janm rankontre misye non. Sa pase konsa? M mache a zam mwen, m ta kwaze misye m eklate sèvèl li, m pa janm ka jwenn misye. Se yon ti mont m te gen nan ponyèt mwen, l ale l pran l, li kenbe m li fouye l. Sa mache, sa menm m renmen m pa renmen m renmen l. Paske m pa ka viv san mont lan vre, sa fè mal. Antouka, m pran lari a la, m ta kwaze a misye, eklate sèvèl li. Kwè m bon jan. Kanmenm, m pa pral lwen, e bò lakay mwen m ap rive. M ka rive. Rive bay. Kèt mesye, m bay FG jere yon misyon mwen, e pa dat li pa janm fè anyen. Men Jameson ap mache anndan la, li ka fè nenpòt bagay, li ka montre e menm videyo a pou l lage m nan cho. M pa ka nan bagay sa non, ban m al kot FG. Yo, my man, vin ba lo frè. Sa k gen man? Yo, m rele misye l ap di sa k gen men. Yo, vin rive sou mwen frè. Yo, nèg pa rele m konsa non. Nèg pa rele w konsa, yo, vin ba lo frè. Yo, sa k gen? Poze. Yo, m rele w ap fè kaka. Retire linèt ki nan je w la non men. Misye, misye. Poze la non men, bon m di w men. Yo, jan m wè w ap mache a la papa. Sanble papa, ou genlè gen misyon nan men w, pa vre? Deja. Sa vle di men, si m ba w jere yon misyon mwen, w ap ka jere m? Depi gen kòb monchè, ban m misyon. M pa bay l, depi nèg bay, wè, depi nèg manje lajan m pou granmèsi a, sa m sèvi avè l wi baz. Ah monchè, Sa m fèk nan tèt li baz, teyat m ap fè, teyat m ap fè, yo, m gon misyon pou ou, ou konn FG men. FG. Yo, m konn misye, e papa lari a. Papa lari a, vle di w pè misye. Misye kwaze m pa kwaze avè l. Sa k gen, depi m gen bagay nan men m, m ka eklate tèt misye, e ban m misyon. Wè, m te gon mont nan men m men. Wè, misye pran mont lan, misye kenbe m, m te bon patnè misye. Misye pran mont lan nan men m. A vre di men gen misyon pou m elimine misye. Sa k gen menm, on nèg pran mont ou menn bay. Ban m misyon an papa, ban m misyon an pi kite kòb mwen kach la. Ou wè sa? Ou wè sa, sa se zanmi m. Ou wè baz, on nèg fè kaka. Ou wè baz. Ou te mechan konsa ou pa t al fè misyon an. M te mechan konsa, m pa kwaze a misye pou di. M pa kwaze a misye. M pa kwaze a misye. Yo, eben misyon m nan men w frè. Epi baz, m gon misyon pou m jere ankò. M gon manman ti fanm k ap ban m on pwoblèm la menn. On ti manzè ap ban m pwoblèm. Bay, wè nenpòt, depi ou jere misyon sa pou mwen. Sa k gen menm, sa gen pitit ladan? Yo, m pa gen anyen pou m di w plis frè. Jere misyon. Shit. Bon, ban m met kò m nan lari la, m al gade kote m jwenn misye. Papi? Pa? Cheri. Kote w ye la? Mwen la, bebe. Oh, sa va vini. Bon, papa, chita la m ap rele w pa janm reponn. M reponn ou cheri, ou genlè pa tande m. Mezanmi, kòman w ye menm? Anfòm wi cheri. Kòman jounen travay la te ye? Sa va, sa va. E ou menm, ou t al lekòl? M ale wi. Eh, sa tonbe la. Ou konnen, m ap travay. Ok. Ou manje? Wi. M sot gade Nan sa la manje a, m wè w fè yon bagay, men m poko manje non. M ap gade yon ti bagay sou entènèt la, la ou konnen. Granmoun toujou ap chache. M espere w fè sa. Wi, trè byento. Pa. Wi, cheri. Ou gon bagay pou m di w. Kòm kisa? Sa k pase, cheri? M konnen w se yon moun ki dwòl. Non men cheri, m oblije dwòl, ou konnen. Paske se yon sèl pitit fi a m gen. E ou k ap leve l. Ou pa gen madanm. E nou nan yon peyi ki vrèman. Ah, m oblije dwòl wi cheri, men se pa fòt mwen, ou konnen. Se tanperaman papa w ki konsa. E kisa w gen ou anvi di m la? M ap tande w wi. M te bezwen al achte yon ti papadap pou ou. M ka ale? Non, nan sans sa m dwòl vre. E nan lè sa, depi m maten w la, se kounye a w anvi al achte papadap? Depi m maten w te la? Wi, men poukisa k fè w pa t tou achte l? M pa t jwenn posiblite pou m al achte l. Ou pa t jwenn posiblite? E nan sans sa ki fè w di m dwòl la? Ou ka pa, m konnen ou ta ka pa kite m ale. Non men cheri ou konnen nan peyi a kijan peyi a ye e nan lè sa pou ou panse ke l ap posib pou m kite w sòti? M p ap fè anpil tan non. Ou si ke ou p ap fè anpil tan? M p ap fè. Ebyen m ta swete sa. Mèsi pa. Ok, dakò. Dakò. M ap tann ou paske m bezwen w. Ok. M bezwen pale ansanm avè w. Epi ti bagay kout sa m wè w sòti a, m ap fè w al retire l sou w tande. Ti bagay sa twò kout pou sòti. Sa vle di al chanje? Yo frè. Gade. Gade kijan misye ap dekwat nan lakou nan konsa menm. Hein? Hein? Sa kap pase misye konsa menm? Se vin a zam menm. Kiyès ki voye w la menm? Ki voye w la? Ki voye w la? Pale frè. Misyon. Misyon? Ki misyon li ye la? Chèf. Swa misye menm. Yo tire etranje la m wè w. Kaka menm. Yo kiyès ki voye w la menm di m. NG. Ah, NG. Ah, NG dèyè touye m. Sa m ap di w. Kèt. Se vin a zam menm, misye vin aka menm, misye ap vin chèf. Zam menm konsa menm. Si Bondye pat la. Kèt. Yo. Ban m sa. Misyon. Yo gade. Wè, m ba w chans la, m p ap touye w non. M p ap fè w anyen. Al di NG konsa, misyon l voye w, misyon l voye w fè a ou pa ka akonpli. Sa w ap di w? Yo fè rapid, ale fè. Yo kouri frè, chyen! Pete sa, pete anyen men. Lè ap mache, m pa ka jwenn misye poko janm pase la toujou, yon misyon m bay misye akonpli pou mwen, dat sa. Se panse misyon m ka tonbe nan do m, m ka fann tèt misye tou. Hum, ni li menm ni FG yo tou de ka anfas mwen. Mesye. Rele Manuchka mwen. Mwen se misye la. Yo. Mwen vini figi tou fen. Yo, atansyon men. Yo. Mwen figi misye tou fennen sou mwen. L ap di mwen. Se kwa se misye la? Misye m akonpli frè. Yo. Misye, ki kaka sa? Misye pa akonpli. Ou genlè fou frè. Kisa w gen pou di? Bon di misye m pa akonpli. Fim deja an danje w ap di pito pa. Yo, wè m ap. Yo, misye mesye. M al lakay misye. Sa k genyen? W al lakay misye. Yo, m tire sou misye, misye pa pran patnè. Gade men, yo. Fim w ap moute avè m la men. E fim w ap moute? Se fim w ap moute, di m e fim w ap moute men. Zam di konsa, zam pran, misye pran zam men. Yo men, yo, wè misyon, yo, misyon m bezwen men. Ban m zam mwen. Fè rapid frè. Ban m zam mwen frè. Misye ap pale m tenten men. Yo, tande m non men. Misye ap pale m tenten. Ki bagay tande w sa men? Yo kouri men, kouri men, kouri frè. Sa ap di m konsa bagay men. Misye pran zam ou kounya met vi m an danje men. Kyèt menn, tout sa m fè nan vi a menn, vi a pa bon. Nan lari a m te konn brase, misye bat mwen, bagay sa, kyèt. Bon, m konn sa m fè, m pral lakay la m al chanje m, m ap vin tounen kot FG. Kanmenm m pral pale a misye, nan 100 nan 100 nèt. Bon, m al chanje m. M pa ta kwè non, sa w sot fè a. E jiska prezan m poko kwè w. Yo, e kote m ta pral la? M ta pral lakay mwen, m ta pral la, m al chanje pou m al. Yo, mwen m konnen mwen tout sa m ap fè l toujou konplike, ou wè sa m ap di w? Kòmsi, gen de kòmsi yon bagay, yon nèg bò. Yo, ann avanse la m pale. Yo, gen de bagay yon nèg bò fè, nou pa sipoze fè l. Yo, m ap di w. Yo, sa w konnen m gen la? E, NG Wood la. NG, yeah. Wè, yo, lè m al di misye misyon pa fèt bay, misye ban m kou. Misye ba w kou? Shit, yo nève m. Misye ba w kou, men. Bon, mwen ki ta sipoze tout touye w sou plas, men, m pa fè anyen, men, misye ba w kou, men. Ah, yo, misye ban m kou. Misye ba w kou, men. Ki sa w di m la? Wè, e kote m vin la, m pa konn si w ka fè alye avè m. Nou fè lapè, sa w panse? Yo, deja, depi w kwè nan men m kwè nan ou, sa w ap di w, kòmsi se frè nou ye, ou konprann? W ap avè m, bagay. Depi jodi a w bòs mwen ye. Pa gen pwoblèm. Yo frè, ap jere may nou bagay, ou konprann? Epi lari a, fò tout fè m kraze sa yon fwa. Mèt poze w, mèt poze w, sa prese. Sa prese. La. M ap tou lage nan dèyè misye la. Bon, yo, kòmsi sa ka rive tou nou jwenn misye, yo, nou met lapè nan djòl misye. Men kòmsi si sa pa bay. Yo, avan sa tou menn, yo wè m gentan fè w konfyans, m ba w zam tou. Pa fè m nenpòt bagay, sa pa. Wè sa m ap di w? Papa m ou ye. Frè men kenbe sa nan men w. Aprè jodi a sa pou ou frè. Sa pou ou. Epi mete li antre l frè m, antre l. Konprann? Epi m ba ou frè m, m ba ou pwoteje tèt ou, m ba pou al fè dega. Wè sa m ap di w? Yo, ou konprann? Epi. Yo chen, kanpe la. Kanpe la frè. Ey, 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 yo, frè, elwanye, elwanye mwen silvouplè, elwanye mwen. Sa m ap di w, bay epi kouri tou. Frè, chen, m tande ou dezame chen, pa vre? M pa bezwen konnen non frè m. M tande misye bay li vin ou ba l kou, ou konprann? Mwen m ki ta sipoze touye nèg la, m pa fè l anyen. Ou vin ou ba l wè, sa wè. Shit, yo m gen misyon pou ou. M gen misyon pou ou, wè, wè, ri m ri pou ou. Wè sa m ap di w? Epi wè aprè jodi a frè m pral fè yon nèg kase dyòl. Ou tande sa m ap di w? Yo, kòman pale w ap pale men nou pa konn kiyès ki John nan. Yo John! Shit! Tenten men. Ebyen ale, ale, ale. Yo, fout misye bwa men. Sa misye men. Bani. Woy! Pouse m, yo pouse m. Pouse misye non men. Pete fyèl li. Bali, bali, bali. Bali men. Bali. Bali, yeah. Sa m ap di w pou lòd. Pou lòd. Yo kouri zanmi. Ebyen fin kouri frè m. Yo kouri mafya. Eskize m. Epi telefòn sa m tou sezi tande. Yon fwa, yo. Yo, wè sa m ap di w? Gade. Yo sa, wè, depi wè misye kwaze avè w ankò bagay sa yo toujou gen sa sou ou. Ann ale. Ah monchè, byen pase. Bagay nòmal monchè. Bagay nòmal. Yo gade m ap fè w refè anndan la menm. Jere, jere sa. Jere lakou a bagay. Mwen menm k ap mande pou li Fanny al di sa. Kòman sa ou pa konn ak kiyès w ap pale la? M pa bezwen konnen non, m di w rele FD mwen. Rele FD mwen. Ey, di retire bagay ou a sou mwen. Ey. Retire bagay ou a sou mwen. Ey, kanpe la, kanpe la. Ey, bòs la. Ey, son sèl mwen k ap mande. Sa k gen? Ey, misyon m te ba w fè a, m wè ou pa fè anyen, Jameson te fè l la. Sa w di? Wi, Jameson lakay la. Eh, ban m di w. Talè fò la, fò la renmen marasa l ye, hein? Marasa? M pa konprann. Jimo misye, pa vre? Kòman jimo? Ou ban m regle yon misyon pou m fè sa deja. Ou sa m ap di w? Ou fè misyon an? Ou si? Oh. Men Jameson lakay la wi. Eh men m pa konnen, fò la genlè de moun, m pa konnen. Sa m di w wè. Sa e blòf wap ban m. Sa m di w, m eklate sèvèl misye deja. E lè fini tou, pil bagay sa w ap di m lan m pa konnen yo tou, kòb lan m pa konn si w pote l mwen. Oh oh, ou pa fè misyon pou mwen epi pou m ba w kòb. Ey, ki jan w ap pale a bòs la la? E ou menm, ou pa konn sa k pale a, ou pat la lè, lè. Pa ouvè kò w konsa. Ou konn sa m ap di w? Kounye a m pat konn si w te gen. Bòs la, ban m misyon m elimine l. Non, bay, bay, desann kòlè w, desann kòlè w di mwen. Ey, ban m di w, ou konn sa w ap fè mwen? Deplase la epi pwochèn fwa w ap tounen la pou kòb la. Wè si w pa tounen avè l e sa k ap sèvi avè w, oke? Se tenten tande. Mete l deyò mwen menm. Se fò vre men. Oh, demwazèl. Oh. Ah bon. Pase menm. Bonswa. Bonswa. Pase menm. Pase tou move konsa. Ah non, ti kontan, ti kontan. Sa k pase menm? Mwen byen move, prèske kriye. Oh, jenòm mwen k t ap. Oh, cheri, nou pot chita avè m. M pral esplike. Mwen sa m ap di w. E Bondye k fè m chita la tou. Sa k pase menm? Di m kòman w ye, kòman aktivite w ye, fanmi w. Trè byen, tout bagay. Vwa w pa janm mande m depi avan yè, anviwon 5 jou w pa janm mande m. Ah, ou konnen, mwen menm ki t ap bay pwoblèm, kòmsi m pa tèlman ka. Depi ti sòti m te fin fè a, m pa tèlman ka. Ou pa sòti ankò? Sa k pase menm ou fè nan sòti sa? Epi ou sòti jan ou ye a, ou pa fache? Li pa la oubyen? Li pa la. Ah bon, jodi a, sanble m pral lakay ou, sa w panse? Ah, li t ap bon vre wi pandan l pa la. Sa n ap fè? Nou prale. Fon ti pale avan, ou pa twò prese pati sa. Pa tèlman. Kòman aktivite w ye? M kapab di, m wè w la la, souri m tou eklate. Paske m te atriste, ou bezwen yon ti mizik m ap tande la. Yo soulaje lespri an, sa m di w. Se gen anpil e anpil bagay k ap trake lespri m. M pa konnen, inikman depi m pa wè w, m pa tande w. Se yon bagay estrawòdinè. Sa k pase? Ou kwè nan sa w di a? Anpil, san kote mwen. Anyen. Ah, jodi a m panse ap dènye chans lan pou tout bagay, oke. Ou vle sa? Ya, m prè. M prè pou tout bagay nèt, cheri. Ou sa m di w lan? Ebyen, oke, pa gen pwoblèm. Sa k pase? Repons lan se wi, ou dakò pou m di m renmen w pou yon tan san delè. E si m di non? Ah bon, ankò se desten w cheri. M kapab di w depi lè m te kwaze w la, mwen t ap poze tèt mwen de kesyon sèlman. Èske se yon chwa oubyen yon desten ki kwaze? Paske se kòmsi je vivais dans un autre monde. Franchman, m pa ka imajine sa chak fwa ke m pa tande w, se yon bagay estrawòdinè. Ok, repons lan se wi. Ah bon? Sa k ap fèt? Wè, jodi a m nan kay la, m pa konnen, m pa konnen. E la w rete? Wi. Chita non. Bon bagay, bon bagay. Fò m remèsye Bondye avan m di Bondye m nan, paske ou sakrifye jèn nan. Ou di manmi poko vini. Li pa la. Pa gen moun nan kay la. Jodi a, se yon lòt bagay li ye, sa w panse? Ebyen, n ap fouti antre nan chanm nan. Ah, ann antre nan. Anvan madanm sa ale. Malgre sa m poko kache, m pa konn kote manman w sot sa k papa w, se toujou dwòl. Kot frè w la ale? Li pa la. Ou si? Trè si. Pale de yon zèl, ou tande pale de mesye cheri. Ah, madanm pa gen malfektè. Ou wè pou tèlman m ap prese, menm chemiz m pa mete. Pa kite m retire l bon. Ah, kanmenm, m pa mare, depi m avè w cheri, m alèz, wè sa m di w. Ok. Bon, cheri. Fò n chita, fò n chita ankò. Kisa? Pa ou menm te di m pa renmen w tèlman dwòl menm la pa ka desann anba. Wi, li dwòl. M te toujou. Men ou toujou fè m nan yon kay a de ansanm avè w la, san ke m pa gen kontwòl kote ale, Kay la gwo, si yo vini m gen kote m ka fè w kache. Ah, bon dakò. Kòman ti rad ou an cheri? Kòman ti rad ou an? Ah, oh. di a. Just relax, ou wè ou gentan fè m relax, m gentan, li te m pa sou anyen la cheri, nenpòt sa k rive m ap fè fas avè l, nenpòt ka k ka prezante a, ou mèt kwè. Imajine w mwen m parèt la, li jwenn kote w kache a epi li ka pran zam nan. Li ap pral chache m, viv mwen. Ah, epi. I love you baby. Se bagay cheri, kenbe, ou wè si m pa ka kale w, m p ap ka fè anyen pou ou, pa vre? Mwen di w ta Oh, mami. Sa w ap fè la? Nan dòmi m ye la. Mami, sa w t ap fè nan chanm mwen? Nan dòmi m ye. M pa konprann, ou pa gen chanm, ou pa gen chanm ki gen nan kay la e lè w vin dòmi? Ah, mwen te kwè, m santi m te pran ti divi, lè m gade m santi m oblije m lage yon bèl kote pou mwen. Epi poukisa pòt la fèmen, ou t ap dòmi poukisa l fèmen? Li lò, li pa fèmen. Kòman w fè pou fè gaye konsa? Fè mwen wè gaye. Hey hey, pou valè chanm ki genyen. Ah mami, vin chita non, vin chita nou fè ti pale. M te di w anvi chita, ou konn valè tan m fè chita? Poukisa w fè m chita la? Mwen pa fè anyen. E pa jèn fanm ou ye? Ay mwen chak jou pou vin fè bagay ba nou boure nan kay isi. M pa konprann ou. Sa bon ankò wap bay kò tankou moun fin ki fè vè a. Hey! Men Fami ap di m li kontan wè w. Bon depi maten m pa wè w. Hum! Sekrè sa li pa vle devwale a, lap devwale yon lè kanmenm. Ki sekrè li? Antoulèka m pa nan anpil pawòl, m gon monnen la m pral pran m pral dèyè pou madan Jan, map vini. Ou pa santi m pa pral nan kò mwen. Bon vòlè, kite m pral nan kò mwen. Oh, pa fè m di sa non. Bon vòlè ou menm avèk Naïka. Naïka mwen pou fout, kounya ou menm ou avèm. Eh eh. M pa fè w konfyans nan kò mwen.